Kòman nou ye? Kòman nou ye? Ah, m byen kontan m retwouve nou la ankò pou nou kapab kontinye kou nou an. E semèn pase, nou te kòmanse avèk atik yo, en. Nou te wè atik yo, nou te wè gen atik defini, gen atik endefini. An nou pataje tèl la pou nou kapab kòmanse, en, pou nou kòmanse. Nou di nou mèsi anpil, nou menm ki toujou, en, kòmante, toujou fè, toujou pataje kou an a lòt moun ki bezwen. Nou di nou mèsi anpil pou sa. N ap mande nou kontinye fè sa, kontinye sipòte kanal la, se yon fason pou nou kapab toujou rete branche e pou nou kapab ankouraje kou an fèt chak semèn, jan sa toujou fèt, depi pa gen maladi, n ap toujou frape, n ap toujou fè kou an. Ok. Donk, kounye a, an nou fè yon revizyon, né? Vamos revisar um pouquinho sobre as coisas, né, que a gente já viu semana passada, né? An nou fè yon rezime sou sa nou te wè semèn pase. Pa bliye semèn pase, nou te wè atik defini, né? Artigos definidos. Nou te wè se o, o ki siyifi le, né? A, nou te wè a, se e la, a siyifi la, e os siyifi les. E se les é maskilen, maskilen pliryèl, né? Maskilen pliryèl an franse, ok? Maskilen pliryèl, e nou wè as, nou wè as ki se feminen pliryèl. Feminen pliryèl, donk sa fè nou kapab di, pòtigè a, li genyen de pliryèl, li gen yon pliryèl pou maskilen, yon pliryèl pou feminen. Men, nou konnen franse a, li pa genyen de pliryèl, okontrè, li gen yon sèl pliryèl pou toulède jan yo, ke jan feminen ou jan maskilen. Ok? Donk, an nou kontinye, an nou kontinye. Donk, kounye a, nou nan rezime atik endefini yo, né? Os artigos indefinidos, se um, né? Um, ki siyifi un an franse, uma, ki siyifi une, uns, uns, mete kèk pou li. Men nou te wè semèn pase, an franse, li ka siyifi quelques-uns, né? Quelques-uns, quelques-unes. E nou kapab di um também pode ser yon tou an kreyòl, né? Yon, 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 youn, pode ser yon ou youn também, ok? E uns, uns, umas, né? Quelques-uns, quelques-unes. E se sa ke nou te wè kòm atik defini e endefini. Jodi a, sa nou pral fè jodi a? Jodi a, hoje, vamos fazer uma coisa. Vamos pegar esses artigos, vamos tentar usá-los como pronomes, como pronomes, como pronomes. Jodi a, sa nou pral fè, n ap eseye pran atik sa yo, nou pral itilize yo kòm pwonon. Kòm ki pwonon? Kòm pwonon COD. Kòm nou gen, nou wè m deja mete l la a, se sa bon nou pral eseye fè. Pwonon COD, né? Pwonon ranplasan, COD. Bon, yon pwonon COD, se ki sa l ye? Nou konnen, an franse, ki wòl pwonon COD? Complément d'objet direct, né? Konpleman sa yo rele yo, yo rele pwonon sa yo, se pwonon ki jwe wòl complément d'objet direct. Pa egzanp, si w repete yon non, ou pa bezwen repete non an ankò, ou ranplase l pa yon pwonon COD. Pa egzanp, si ou di m, tu as vu Jean, tu as vu Jean, ou te wè Jean, m reponn ou an franse, non, je n'ai pas vu. Donk, le, ici, L apostwòf, né, AI, ici, se ki sa l ye? Se yon pwonon COD, né, pwonon ranplasan, ranplasan, ranplasan ki? Ranplasan Jean, ok? Donk, m panse bon nou konprann li la, egzanp sa m pran fè nou konprann. Anben, kounye a, se sa nou pral wè la a, jounen jodi a. Se sa nou pral wè an pòtigè. E Isi nan fraz sa nou gen la a, Você viu Pedro? Você viu Pedro? Ou te wè Pyè? Ou te wè Pyè? Você viu Pedro? M p ap repete Pedro ankò, né? A resposta aqui, a resposta, eu vou colocar o no lugar de Pedro, né? No lugar de Pedro, eu vou colocar o. Sa nou pral fè, n ap mete o nan plas Pedro. Sa l ap vin ba nou kòm repons, não, não o vi. Mwen pa t wè l. Mwen pa t wè l, não o vi. Sa fè m eseye wè sa avèk nou jodi a. Se paske gen Brezilyen, se pa tout, gen k ap pale, lè yo pale, yo konn ranplase non yo pa pwonon COD yo. Sa fè mwen jije li posib pou m wè pati sa avèk nou pandan ke m fin wè atik yo, fò m montre nou tou, gen de lè, yo pa sèlman jwe wòl atik, men yo konn jwe wòl pwonon tou. Sa fè m wè, m ap wè pati sa avèk nou jodi a. Né? Você viu Pedro? Você viu Pedro? Ou te wè Pyè? Não o vi. Não o vi. Mwen pa t wè li. Não o vi. Mwen pa t wè li. Kounye a, an nou pran yon egzanp kote y ap ranplase a. Vamos pegar um exemplo aonde vai colocar um a no lugar de um nome, né? An nou wè yon egzanp kote y ap mete a nan plas yon non. Você encontrou Maria? Você encontrou Maria? A resposta é o quê? Qual é a resposta? Não a encontrei. Não a encontrei. Ou te rankontre Mari? Mwen pa t rankontre l. Mwen pa t rankontre l. Não a encontrei. Então, a aqui é colocado no lugar de Maria. No lugar de Maria, né? No lugar de Maria. Donk, nou vin konprann, nou kapab ranplase non yo pa yon pwonon ranplasan. Pwonon ranplasan an, li kapab o, li kapab a, jan nou wè sa nan egzanp lan la. An kreyòl, ou te rankontre Mari? Repons lan, mwen pa t rankontre l. Oke, an nou wè yon lòt egzanp kounye a kote y ap pran yon egzanp nan pliryèl. Vamos ver um exemplo no plural agora. Um exemplo no plural. E nou nan C kounye a. Nou nan C. Você comeu as frutas da tua mãe? Você comeu as frutas da tua mãe? Né? Comeu as frutas da tua mãe? Ou te manje fwi manman w yo? Ou te manje fwi manman w yo? Você comeu as frutas da tua mãe? A resposta é não, não as comi. Não as comi. As aqui é colocado no lugar de frutas. No lugar de frutas. Né? No lugar de frutas. Donk, kounye a nou wè ke nou pa sèlman ka ranplase pwonon yo, nou pa sèlman ka ranplase yo pou non de, non, non, yon non de pèsòn, nou ka ranplase yo tou nan yon non de yon objè tou, oke? Nou ka ranplase yo nan yon non objè, oke? Kòm egzanp sa nou gen la a, né? Você comeu as frutas da tua mãe? Não as comi. Esse as aqui, li ranplase frutas, né? Li ranplase frutas. Não as comi. Ok? Donk, yo pa, gen Brezilyen ki pa pale yo, gen Brezilyen ki pale. Sa m ap di nan, sa se bon pòtigè, ok? E bon pòtigè. An nou tradui l, ou te manje fwi manman w yo? Non, mwen pa t manje yo. Né? Ou te manje fwi manman w yo? Te manje fwi manman w yo? Non, non, mwen pa t manje yo. Né? Você comeu as frutas da tua mãe? Não, não as comi. Mwen pa t manje yo. Kounye a, an nou wè de kote ke nou pral itilize os pou nou ranplase os nan pa yon non, né? Vamos ver, né, o uso de os, aonde a gente vai substituir os, né, no lugar de um nome. Vamos lá? Nou pral ranplase os nan plas de yon non. An nou wè sa. Eles deixarão os homens que estavam aqui? Se nou poze kesyon sa, né? Eles deixarão os homens que estavam aqui? A resposta, agora vamos substituir os, né, no lugar do os homens, né? Aí, a resposta seria o quê? A resposta é essa aqui. Eles não os deixarão. Eu não os deixarão. Kounye a, kisa os lan la li ranplase? Donk, li ranplase os homens. Li ranplase os homens. Nou pa bezwen repete os homens, não, eles não deixarão os homens. Nou pa bezwen repete os homens. Donk, nou ranplase li pa os. Né? Eles não os deixarão. Os deixarão, os é os homens, é homens, ok? É homens. Substitui homens. Bon, an kreyòl, yo te kite nèg yo ki te la, yo te kite nèg yo ki te la, repons lan se kisa? Se yo pa t kite yo, yo pa t kite yo, yo pa t kite yo. Donk, nou vin konprann, mwen te vle jisteman fè kou sa avèk nou. Eu queria fazer esse curso com vocês. É pra mostrar, né? É pra mostrar, né? Às vezes, a gente pode substituir os nomes, né, com os pronomes, os pronomes COD, né? Complément d'objet direct. Jan nou konn wè sa an fransè. An pòtigè, yo egziste tou, né? Egziste complément d'objet direct tou an pòtigè. Ok? Donk, se sa. E se kou nou sa pou jodi an. Jodi an nou konprann kilè pwonon yo, kilè atik yo jwe wòl atik, se lè yo devan yon non. Lè yo ranplase yon non, kounye a yo jwe wòl pwonon COD. Ok? Donk, m byen kontan nou fè kou an jodi an e nou kapab konprann wòl atik yo e kilè yo gen wòl pwonon tou. Ok? Donk, m byen kontan fè kou an avèk nou jodi an. M ap di nou tout ke mwen kontan e lè m wè nou ap ankouraje chanèl la, sa fè m byen anpil. M ap mande nou pou nou kenbe la. E m ap mande w pou pataje, e m ap mande w pou fè kòmantè. M ap mande w menm tou, petèt ou ka poko enskri, w ap enskri. Enskri, kòman moun enskri? Enskri se yon bagay ki byen fasil. Lè w ap asiste kou an sou telefòn ou nan men w, w ap asiste kou an, w ap wè sou kote telefòn nan adwat ou, w ap wè yon kote k ap make, si se sou yon telefòn w achte isit, l ap ekri s'inscrever. W ap wè nèk peze, kote w wè peze sou li, kote k make s'inscrever a, w ap nèk peze sou li, epi w ap wè ou enskri. E byen senp. Ou pa menm pran yon segonn pou fè sa. Si w se yon moun ki rapid, w ap annik peze sou li, m panse ou ka pran yon 2 segonn konsa pou enskri. Donk, se byen fasil, ok? Donk, m di nou mèsi anpil pou tout kolaborasyon e m swete semèn pwochèn n ap wè pou nou kontinye kou nou an. Pa bliye etidye, mete sa nou aprann yo an pratik lè n ap pale avè brezilyen an, ok? Anfòm, n ap wè pwochènman.